epòk sa m ap manage e Didiena à cette époque. Epi m vin Ayiti. Non, kounya, oh, tann, non, ou gentan al twò lwen kounya la. Sa vle di, fò n pale de Plis Ke Lò a. Pase, a tout ou nan Plis Ke Lò, ou te ap manage Didiena la toujou? Fè mizik. Lè m vin lòt bò kounya la, m vin rankontre avèk kouzen m, Banks, Lucky J, konprann, Glembo ki se madan kouzen m, kiyès ankò ki te nan gwoup la? E, wè, e te nou 4 m kwè ki te nan gwoup la, yeah. 3 fi, 3 gason, yon fi. So lè nou vini, nou vin ap fè mizik, epi a cette époque. Yeah, yeah, exactement. E a cette époque, si te gen yon moun ki t ap mennen nan Boston kòm rapè, e te Master Brain. Ok. Ou konprann sa m di w la? Men te toujou gen lòt nèg ki te kòmsi t ap fè mizik ki koni, wi. Men si te gen yon nèg ki t ap fè yon bagay ki te pi serye nan Boston, se te Master Brain a cette époque. Ok. Ok? So, tout sa yo, mwen vin pral fè toune an Ayiti kounya. Ok. Ou raple w tout epòk sa a, ou se youn nan moun k ap pwomote Plis Ke Lò, tout sa, ou konprann sa m di w la? E ke nou pral fè. Ou te avanse. Pa gen what? Non, m di w, m pa gen kliyan Ayiti menm. A diaspora m fonksyone. Egzakteman. Paske w se yon nèg ki smart. Yeah. Epi se la nou pral fè gran toune nou, premyè toune nou an Ayiti. Ok. E nan Pak Midori. Ou raple w tout bagay sa yo. Ok. Lè nou tout vin desann an Ayiti kounya la, e ke m pa raple m dat la egzakteman pou pwogram nan. So lè nou vin vini, atis ki te dwe touche pa touche, egzanp Blood Camp, Blaze One, Diorzi, e w ap desann Ayiti. Ou konprann sa m di w lan? Menm ou menm kounya w fè m konnen ou pa t touche pou pwogram nan. Konprann? Gagòt fèt. Tony Mix pa touche. Konprann? Tony Mix pa touche pou pwogram nan, tout sa. Tandiske mwen menm pèsonèlman m voye tout kòb desann. Ok. So, n ap kanpe sou pati sa la paske nou gen yon non nou pral mansyone e la n ap retounen la apre. Ok. Ou wè sa m di w lan? Ki non li ye? Non, jan m ta pral di w lan, m t ap di w epòk ke m ap manage Oh, non, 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 paske m vle moun yo, paske m vle moun yo konprann men kote w sòti, men kote w tonbe, men kote w, men pakou a ki fè w rive la. Paske kounye a la, nou fèmen pati gwoup Plis Ke Lò a, kounye a la, ou pral vin manage DJ Nal. Kote w pral kwaze a Nal menn? Èske se pa yo pandan w vin ba yon CD nan radyo a, oubyen ou te zanmi misye, kounye a pou manage yon nèg, oubyen se yon kontra misye te ba ou, kote w pral kwaze a misye menn? Bon, e lè m rankontre a Nal, m pa t konn tande kòmsi kalite mizik misye te konn ap jwe yo. Ok. Misye a sèt epòk, misye renmen avèk yon sè m. Ok, men kote misye kwaze a sè w la menn? I don't know, men li te di papa m e nan avyon yo te rankontre, men Nal potko konn pati lè sa. Petèt ke se te yon mwayen, petèt ke se te yon mwayen pou yo t aksepte n al nan kay la. Ok. Yeah. So, se yon bon lè, sè m rele m nan telefòn, li di m kote w ye la? M di m lakay mwen. Epi l vini a misye. Lè l prezante misye. Kounya, sè w la kote l ap viv? Ayiti oubyen kote l ap viv? Li se yon timoun kòmsi ki te konn ap fè. Oh, oh, la, la, la ap fè ale retou. Ok, ok. Li te lekòl Mè Boudon, li te lekòl Mè Boudon, men depi vakans lan met pye, li pati. Ok. Ou konprann sa m di w la? So kounya la, lè l vini avèk Nal, epi l prezante m Nal, lè Nal ap di m kiyès li ye, li se Didier nan radyo Eklè. M pa t janm konn anyen de Nal. Ou konprann sa m di w la? So, se la a nou pral vin konekte. Ok. Tankou, m gen dwa pa fè anyen, m desann nan radyo Tele Eklè anba, nou base, ou konprann sa m di w lan. Epi, tou, gen dwa pa jwe pwogram tou, m la, tankou, gen anpil kote se li ki fè m konnen l. Ok. E gen anpil moun tou, Se li ki fè w konnen l, trè byen. Gen anpil moun tou, se li ki fè m konnen l. Enpòtan. Nal t ap mennen nan epòk la. Yeah, li t ap mennen nan epòk la. Ou konprann sa m di w lan? So, de la, n ap vin rankontre moun, e m ap shout out youn nan DJ k la, DJ Fred, ki se youn nan moun misye fè m rekonèt. Ok. Ke m toujou di sa, e w ap toujou kwaze a move moun, yo ka ba w move zanmi wi, men y ap ba w bon zanmi. Enpòtan. Paske depi lè misye fè m rekonèt Fred, nou still nou konekte till now. Ou wè sa m di w lan? Paske fò m di w sa, lè m ap vin Ayiti, moun pa ban m konnen menm kote fè yo konnen la fwa dènyè. Non, m pa t fè yo konnen non. Non, m mande si w vini, paske ou konnen gen kidnaping anba a, fò m tcheke si w. Men m te di w moun pa t konnen m t ap desann, frè m. Ou konprann sa m di w la? Yeah. E ke, kòman manage DJ Nal la pral vini? Se paske mwen toujou a misye, e m ap gade sou tout chanèl moun, sou tout bagay moun, tout e content misye kreye yo ap pase. Epi m di misye, yo, kòman ou ka ou lage bagay ou yo aladriv konsa, bagay sa yo, bagay. Epi misye di, bon, ebyen pou sa w pa jere tout bagay sa yo? Se la m pral pran telefòn mwen, ak telefòn mwen m fè tout bagay. M kreye tout account ou konnen ki egziste, even TuneCore. Even TuneCore. E TuneCore, li fonksyone avèk lajan. E a sèt epòk, se bank mwen konekte ak TuneCore nal. Sa vle di ke m ap fè de bagay kote ke se lajan m ankò k ap depanse. Ou konprann? Kisa ke ki te mete m nan tout bagay sa yo? Ou konprann kòmsi nèg la avèk sè w, marye menm, gen pitit menm, epi w di tèt ou, you know what? Ou dwe moun sa yon sipò sou sa ke l pa konnen an. Enpòtan. Konprann sa m di w lan? Paske ki, kòman m wè bagay yo, m toujou di tèt mwen, si m al lekòl pou yon bagay, antouraj mwen pa ka bloke pou li. Ou konprann sa m di w lan? Si antouraj mwen pa konnen, m la pou m ede antouraj mwen, ou konprann sa m di w lan, ak sa ke m konnen. Sètadi ke lè w wè YouTube misye se mwen ki dèyè l. Instagram misye se mwen ki dèyè l. Paske vin gon yon lè, gon yon lè yo te vin pirate account misye. Lè yo vin pirate account misye, m pap janm bliye sa. Lè sa m ap travay nan Governors Ball, ki se yon crazy event yo toujou fè an mwa jen nan New York. Lè misye ap plede rele m, m pa ka manyen telefòn a cette époque la, m like, damn, sa pou misye fè m? Epi m just, m just pran yon poz, m al nan bathroom. Kounya la, lè m pick up apèl la sa yo di, e misye di m, yo, e avyon m pral pran la wi, yo pran account mwen. M di voye email, voye password. That's it. Ok. W ap jwenn li pou li. So, misye annik voye email a password, pa menm 5 minit, m gentan gen account yo, tout bagay nèt sou telefòn mwen. Konprann? Tout bagay nèt sou telefòn mwen. Ok. Paske se, password la rete non sèm. Ou konprann sa m di w lan? So, email bagay. Lòt email yo se mwen ki kreye yo, mwen kreye lòt password yo. M pale w de bagay pèsonèl misye ke misye genyen depi dèzane. Ok, kounye a la, Tòg, kounye a la, èske kounye a la lè bagay la kòmanse pran chè, ou menm ki gon konesans ba, ou te ba misye yon kontra? Paske management vle di management jan l vle di a. E ou vle pale de DJ Nal, right? Yeah, DJ Nal, yeah. Bon, monchè, e se te tout yon fanmi, man. Ok. Nal avèk sè m marye. Nal gen pitit avèk sè m. Ok. So, se kòmsi si w al nan bagay sa, mwen menm mwen wè l tankou. W ap just ede misye. M ap ede misye. Ok. Paske m pa t bezwen anyen an retou. Pou ki rezon? Si Nal pa t ka bay pitit li yon bwat lèt, pitit madanm li pa t ka bay yon bwat lèt, se mwen yo t ap rele. Ok. Piske m ka kolabore pou yo fè kès lèt la kounye a, m just kolabore. Ou konprann sa m di w lan? Sètadi ke tout sa m fè yo, m just di tèt mwen, you know what? M ap ede yon nèg k avèk sè m ki marye, ki gen pitit a sè m. Enpòtan. Ou konprann sa m di w lan? Yeah. So, men li menm tou, gen de bagay li pran for granted. Lè m di w sa, paske ann pran egzanp la fwa dènyè m tande yon pawòl ki di ke misye konn bay kòb, ke m pa bay gwoup la kòb la. Non, nou pral pale bagay sa. Nou pral pale bagay sa talè. Kounye a la, kounye a la, mwen te vle vin pase bagay sa yo paske gon pakèt moun ki branche, e gon pakèt moun tou ki te wè Mika vin nan entèvyou a, e Mika te di se nan DJ Nal li te kwaze w. E Mika di yon pakèt pawòl, e m te di w sa tou, ou te gen lalwa de repons paske si m tande istwa Mika a, fò m tande istwa pa w la. E pou m fè balans lan, paske mwen menm m ta byen renmen avan entèvyou a fini oubyen nan fen entèvyou a, pou nou jwenn yon antant. Pou nou jwenn yon antant, li gen dwa ou di nèg yo dwe yon pakèt kòb, men apre sa m ap di ok, Mika, nou sot nan kot la, yo di bèl la e 10 milyon dola. What? You gonna bail them out? Yeah, man, yeah. An nou di, èske w se yon fanatik Aksan Fòs, man? Oh! E mwen k premye ekri Binex wi lè m tande koule. M pap bliye sa. M pral jwe Jakmèl avèk Nal. Kas mwen nan zòrèy mwen, ou konn Nal li menm se dancehall li plis tande. Kas mwen nan zòrèy mwen, m ap tande koule. Lè m tande refren an, m doute ke misye pa yon fransè. M pran telefòn mwen, m tape non misye sou Instagram, m pa follow l non. M tape non misye, m di yow, nan sa w ap fè a, ou se youn nan nèg ki fò nan sa w ap fè a. Kontinye, kontinye fè sa w ap fè a, I'm a fan. Ok. So, lè m fin di sa, se yon bagay kòmsi misye fin reponn mwen sa l t ap reponn mwen an. Se yon bagay 2 zan aprè, wi, m pral vin annafè avèk Aksè Fòs. Ok. Kounye a la, an nou di. Pandan ke sa, yeah, pandan ke sa m te fè pou misye a, m pa t fè l pou ankenn lòt nèg. Paske se li ki te epate m vrèman vre, kòmsi se yon bagay ke m te fè jijman, antanke nèg ki te konn fè mizik, se sa ke m pa t ka fè tou. Ok. Ou konprann? Epi m di, ok, misye merite glwa la, m ba li l, li merite respè a, m ba li l. Enpòtan. Ou konprann? Mika di, li kwaze avè w nan DJ Nal. Pandan l t al bay yon mizik, li kwaze avè w, nou pale, epi koneksyon an fèt. E pandan koneksyon an fèt, e Mika di, ou te fè l yon pwopozisyon, pwopozisyon w fè l la kontra siyen, yon pil pawòl pale. Kòman pwosès la kòmanse? Lè w kwaze a Mika, de kisa nou pale anvan? Èske nou pale nou te zanmi, oubyen nou kòmanse pale, oubyen ou te gentan gen sa nan tèt ou pral siyen nèg sa yo? E non. Lè m kwaze a Mika, Mika vin nan radyo Eklè, li vin pran yon entèvyou nan men Nal. Epi Mika mande yon bagay, epi Nal di se mwen ki jere bagay sa yo. Kounya, kisa l mande la? M pa raple m sa l te mande a non. Nal di jwenn a Tòg. Ou konprann sa m di w lan? E se la Mika pral mande nimewo telefòn mwen. Enpòtan. M ba l nimewo telefòn mwen. E lè sa se an vakans mwen vini. Ou konprann sa m di w lan? Li pral mande nimewo telefòn mwen, ba li l. Epi apre sa, nou pale. Nou kontinye pale, yeah. Yeah. Paske kisa m te wè, Obenson? M wè se jèn parèy mwen. Ou konprann sa m di w lan? Se jèn parèy mwen k ap fè yon bagay. Epi, pwopozisyon vin fèt sou afè management. Paske nèg yo gon bagay nèg yo pa konprann. Pou manadjè nèg sa yo, se kòmsi se jan bagay la vin vin ye aprè a, kote lè m met kontra devan nèg la. Men nèg la pa konprann ke si tout account nan men m, m ap manage yo. Se de mo sa, management sòti anndan mo manage. E ki account silvouplè? Se mwen ki kreye tout account yo. Non, talè, ann pale de kontra avan. Aprè sa n pral vin nan account. Ann pale de kontra. Kounye a la, lè w kòmanse pale, lè w kòmanse pale a Mika. Nou poko ka touche kontra a paske account yo kreye avan kontra a. O kounye a sa vle di, anvan nou pale, kisa nou pale? Kounye a si nèg la gen nan ba w kreye account, gon zanmitay. M vle, m pa vle pèdi nan bagay la. Ok. Nèg yo a sèt epòk yo gen koule k ap mennen. Lè yo gen koule k ap mennen an, yo voye koule ban mwen, m ap tande koule, epi m ale, m al chèche enfòmasyon sou koule. Epi lè m ap tande koule, m wè pa gen kenn rapò avèk gwoup lan ke nèg yo wè nan, ou tande nèg yo nan mizik lan. Kounye a la m di tèt mwen, an kòm yon mizik pou nou, e ke pa gen anyen ki gen rapò avèk nou, kòmsi kòm moun ki genyen tout sa nou te kapab rele, ok, sa se afè pa m. Ou konprann? Paske a sèt epòk sa k te konn vin rive, si tankou nèg yo al lakay ou, ou rikòde mizik lan e ou k tou mete l deyò. Non, sa rive yon pakèt atis. Sa yon bagay nèg yo fè l, yo pa menm rann kont sa yo fè a. Exactly. Sètadi ke lè nèg yo fè yon mizik, kote yo rikòde a, se swa se yon blogè ki mete l deyò. Non, pa t ko gen blogè. Oubyen, non, oubyen beatmaker, oubyen te gen Dynasty, e nèg sa yo. Exactement. Lè yo mete l deyò a, ni blogè oubyen ni pwodisè ki ta mete l deyò a, notoryete a pa li k pral genyen l. Se yon blòdè ki la k ap veye sa yo menm ki genyen l. Ou konprann? Lè m vin ap mennen ankèt sou Koule pandan ke mwen depanse nan Koule. Pandan ke m pa gen ankenn anyen arevwa avèk Koule. Pou m di w mwen depanse nan Koule. Baky kote Baky wi, kote Baky pran tek videyo l? Non, tande, tande, gon pwoblèm, tande, m santi w, ou, gen bagay nou sote. Ok. Koule sòti, an ki ane Koule sòti? Koule sòti wi, Aksè te kòmanse ap fè mizik deja. Kounye a, an nou di. Yeah, tout lè sa yo te gen stil nou pa menm, yo te gen mizik. An nou di, ou pale a nèg yo. Lè w fin pale a nèg yo, ou kòmanse nan relasyon, w ap pale a Mika. Kounye a la, Mika. Èske se Mika ki di w gwoup la pa gen akawont, ou menm ou di kèt Mika? Jan m gade bagay la baz, gen jan m ka ede, èske ou menm ki te fè nèg yo pwopozisyon sa a? Pou te kreye akawont yo, oubyen e Mika ki te di w, a jan bagay la prale, nou bezwen nèg ki pou jere bagay sa pou nou, e kijan w ka ede nou? Ann ale. Lè kounye a m al mennen ankèt sou Koule. M wè nèg yo pa gen anyen arevwa a Koule, se sèlman nèg yo just atis Koule. Sa vle di si Koule ap ba yon santim, pa gen youn k ap goute santim nan. M di nèg yo, o kòm nou fè yon mizik konsa k ap mennen e ke m wè pa gen anyen ki gen rapò avèk nou. Kòmsi pou ta di konsa ke ok nèg yo antre tan, yo gen aksè avèk tan, bagay sa yo. Misye di, monchè, nou pa ka ba w manti, nou pa konn anyen nan bagay sa yo. Mika, Mika onèt, li tou ba w verite a. Non, li onèt. Li onèt. Mika pral vin pa onèt, se lè ke game nan pral varye, li pral vin pa onèt. Tankou avan e la sou plato la, li pa t onèt menm. Nou pral avanse. Yeah. Kounye a la, epi m di misye, ok, sa se domèn pa m, byen ke jan Reynald te di w la, se mwen k ap jere dis, se mwen k ap jere dat. Si nou vle, mwen ka fikse tout jan de bagay sa yo. Epi e se pa fikse, mwen ka kreye. Ok. Paske ou konn kisa, ou konn kisa k t ap tiye yo? Yo te just wè solo men yo pa t wè gwoup. Ok. Paske, ann pran egzanp, Walker, se nèg ki te gen plis followers nan gwoup la. Walker pa t care de. Sou kisa? Sou Instagram oubyen sou rezo sosyo pa l? Sou Instagram. Ok. Sou Instagram, sou paj pèsonèl yo. Ok. Walker se nèg ki te gen plis followers. Binex se te dezyèm nèg la. E Daddy? Twazyèm nan te Mika, Avèk Daddy. Aprè. Ok. Youn nan nèg ki pi humble. Sa fè kòmsi, si w wè m ap pale, m ap fè, m ap di w sa. Si w wè m pral pale la, m ap fè rezèv, m ap fè rezèv pou de nèg. Daddy Million avèk Walker. Ann avanse, ann avanse. De nèg ki humble ke m konnen. Yep. Kounya la, epi se la m pral moute, m kreye tout account yo. Ok. M voye email, m voye password. Enpòtan. E m lage l anndan gwoup la ki gen nou 5 sou li. O, sa vle di nou te fè yon gwoup ansanm? Gen yon gwoup ladan, yeah. Ok. E te gen plizyè gwoup. Te gen plizyè gwoup. Te gen yon gwoup se mwen menm avèk atis yo sèlman. Ok. E te gen yon gwoup ki te genyen avoka Lebèl lan, plis yon lòt dam, yon lòt, yon lòt, yon lòt. Li te mansyone non sa, Rodney. Ok, yep. Ki se yon fi ki ale an Ewop, k al etidye biznis. Ok. E m ka shout out li tou because se li menm ki eklere m sou ta de pwen. Li di, jan de moun tankou w, kè sa w genyen yo, w ap fè moun use ou. Ok. Kalite kè ke w genyen se pou moun use ou. Yeah. So kounya la, sa k vin genyen? M vin ap depanse kounya pou gwoup la. Pandan ke kontra poko siyen. Donk kounya sa vle di w ap fè, se sèvis sosyal w ap fè la? No, m pa wè l konsa. Ban m di w, Yo, m se youn nan moun ki renmen trust moun. Se kòmsi lè m ap fè depans yo nan mwen, si gon bagay, m ap manje tou. Kounya, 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 talè to. Kounya la, an nou di, ou kòmanse pale a nèg yo fin kreye account lan, ou voye enfòmasyon yo bay nèg yo, sa vle di, tout sa nèg yo gen yo lage l sou account lan. Non, yo pa gen, yo pa gen aksè a poste. E mwen ki ka poste. Oh, kounya, kounya, ann di ok. An di, ou fè yon account pou yon gwoup, ou poko gen kontra a gwoup la, kounya la, tout sa ka fè, e si nèg yo dakò pou yo, si yo Ayiti pou yo voye l ba ou, epi pou poste l ou menm. Kòrèkteman, tout sa nèg yo ap fè. Men depi lè sa a rive, tout bagay sa yo depan de mwen. Paske de kisa nèg yo te care? Nèg yo te care de paj pèsonèl yo, pa de gwoup lan. Ou konprann sa m di w lan? Pa de gwoup lan. Pandan ke m te voye ni email ni password nan gwoup la, pa m pa kwè te gen youn ki te janm monte sou li non. Pou ta di ok ban m mete account lan sou telefòn yo non. Hey, vle nou ta pote pral gen pawòl nan la repiblik wi. Kounya an nou di ou fin kreye account lan, kounya la ou kòmanse san poko gen kontra, ou kòmanse ede nèg yo nan sans pa w. Yeah. Kounya ede nèg yo nan kisa? Nan fè videyo oubyen nan fè mizik oubyen pot malèt pou yo, tout nèg gen frechè, kijan ou kòmanse ede nèg yo? Jan m ap di w lan, pou nou kòmanse, mwen moutre w kote ke m kòmanse depanse, m depanse nan koule, pandan ke koule pa ka remèt mwen yon santim. Paske ni mwen, ni yo pa konnen kiyès ki gen koule nan men yo. Ou wè sa m di w lan? Baky, se lakay mwen l vini anlè Tomasen. Ke mwen lwe yon espas bò lakay mwen pou videyo a fèt. Men kòk Ayiti se te moun pa m li te ye. Ou konprann sa m di w lan? E videyo a ki te bò lakay mwen nan pati Baky a egzakteman, mwen pa t jwenn, mwen pa t, mwen pa t, pa t gen moun ki te di m yon mo. Tout depans sa yo se mwen ki te fè yo. Sa vle di ke m ap envesti kote ke m di a, pa manje jodi a, m ap manje kanmenm paske se yon ekip jèn ki talantye. Kounye a la, kiyès ki gen dwa koule a kounye a la? Kiyès ki gen, ki gen, ki gen dwa mizik sa a? Monchè e Dwa koule a frèm se menm kolonn nèg yo ki konekte avèk yon nèg ki vin bay yon lòt nèg bagay la paske m vin gen dyalòg avèk nèg la aprè. Kounye a sa vle di son lòt nèg, m pa konprann sa w di a, yon lòt nèg ki konekte avèk yon lòt nèg. Ou vle m mansyone non ou bezwen m mansyone? Non pase fò m. Kote m pral bezwen pou m mansyone non an, se kote sa gade m pral mansyone non an. Kounye a an nou di, Koule pa gade m. Kounye a an nou di, Nèg yo fon mizik. Koulè a se kola se mizik Aksàn Fòs ki gen kolaborasyon avèk yon pakèt lòt atis. Kounye a Li gen Baky, se gen Brian, kounye a la, nèg yo kòmanse zanmi avè w, poko gen ankenn kontra menm la, nèg yo ou dakò, Non, non. ou dakò ba nèg yo patisipasyon pa w. Yeah. Kounye a la, èske pa gen youn nan nèg yo ki rele w nan gwoup la ki di yo, men fò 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 met pwojè sa sou chanèl pa nou an pou n pase se mizik nou wi, oubyen nèg yo kite nayivte moute yo? Yo pa t ap ka fè l paske mizik sa gentan pèdi lontan. Yo pa t ap kapab fè l, mizik la pèdi lontan. Lè m vin antre an kontak avèk moun nan, lè m voye nimewo moun nan ba yo a, tout foto moun nan, tout enfòmasyon moun nan, yo di, wo, wo, sa e zanmi tèl nèg wi. Wi tèl nèg wi ki fè nou bagay la. Sa pa pou mwen because m pa t vin jwenn nèg yo kòmsi m pa siye nèg yo pandan ke koule se mwen ki mete mizik deyò, se mwen kòmsi ki te peye pou mizik. Sa pa pou mwen. Mwen pale sou sa ki sou rèy mwen. Ou konprann sa m di w la? Kounye a la, ou poko gen kontra a nèg yo, w ap envesti, sa vle di w ap fè èv sou sa, e FAS ou te ye nan moman sa. W ap ede, w ap ede la repiblik. Kounye a la, kounye a, èske tout epòk sa yo, kilè w pral vin gen ide pou siyen nèg yo? Èske ou santi. Monchè, ide pou siyen nèg yo vini de antouraj mwen. Ok. Li vini sòti de Rodney sa ou wè misye te mansyone a. Alex Beatty. Ki se moun ki al etidye biznis an ewo. Enpòtan. A cette époque, Bra sound funny dog men m oblije pou m ale klarifye bagay la pi byen. Rodney sa se te mennaj mwen l te ye. Ok. Fi a pa marye ou pat bezwen vin di bagay sa la non, li pa marye kounya? I don't know. Si l marye se n ap pale de pase. Ok. E ke avoka lebèl la menm an swa se te madanm mwen l te ye. Oh sa vle di ou fè madanm ou avèk mennaj ou nan yon lebèl? Exactement. Ok. Yeah, paske sa ki vin genyen, antoure w de moun serye, antoure w de moun kòmsi ki fòme, ki edike, ki enstwi, ki ka mete w sou yon wout. Rodney an pèsonèlman rele m li di m, you know what? Moun tankou w, ou pa ka fè biznis. Sa k pase? Mete papye devan nèg yo. Ok. E lè Rodney mande m pou m met papye devan nèg yo, m fè prèske 3 mwa m pa met papye devan because I feel like m pral chanje yon bagay ke m pa anvi fè. Paske m te santi ke m te alèz avèk yo, kèlkeswa jan sa te ye. Even if m te depanse demen se yo te ban mwen, yo te rann mwen engratitid, m pa t ap deranje m paske m konnen. N ap di tout moun yo tapote live la, paske nou pral antre nan kè entèvyou a la. Ann avanse. Yeah. Li pa t ap deranje m paske m konnen ke si w renmen fè byen, pa pè avèk engra, pa pè engratitid because moun ou fè pou li an, Si w al expect ke se li k pral fè pou ou aprè, ou ka rayi tèt ou aprè. Konprann sa m di w la? Kounye a la, lè y ap mete m, y ap pèsiste m pou m met papye devan nèg yo, m di nèg yo kategorikman se pa mwen. M di, a, mesye listen, gon pwoblèm la wi. 2 moun sa yo nou konnen yo, paske yo te konnen, yo tou lè 2, yo tou lè 4 konnen kiyès 2 moun sa yo ye. E 2 moun sa yo ki nan antouraj mwen yo vle pou m met papye devan nou. Ou konprann sa m di w la? Lè bagay la vin fèt lan, m pa la, m pati. Kòmsi m tande Mika t ap pale, li t ap di m te bay manje, m te bay bwè. Non, non, Mika di se nan siyen papye a, se yon fèt nou te fè. Ok. Premyè fwa lè yo vini pou premyè fwa pou yo siyen a, yo pa siyen. Yo mande pou yo chanje kèk bagay. Yo ale, yo retounen 3 ou 4 jou aprè, oubyen wikenn aprè a. Ok. Selon sa ke mwen vin wè nan kontra a, pa t gen anyen ki te chanje, se te fransè a ki te chanje. Ok. Kounye a, gon mosyon dirèk m ap pran nan sa w ap di a. Go ahead, boss. Ou son moun ki t ap deal a nèg yo tankou fanmi, ou te vle ede yo. Paske pa bliye kounye a la, bagay la te yon ti zanmi kounye a pral vire biznis. Depi gen sign paper, sa vle di business wise. Èske ou menm ki nan biznis, ou ka pale nou kisa kontra a te gen ladan? Paske si lebèl la fè kontra a, li chita ansanm avè w, dèfwa lebèl yo fè kontra a, avantaj la konn plis nan lebèl la, atis yo pa gen anpil bagay pou yo jwenn nan kontra a vre. Èske nou menm nou te pran le swen pou nou te eksplike nèg yo byen oubyen se pa nan yon trap nou te vin pran nèg yo? Paske gen anpil moun ki wè kontra ki pa menm konn sa k rele kontra. A ki entansyon ou te fè sa e si moun yo te voye ou te byen build kèt? Shit man, m santi nèg yo yon pakèt timoun vre man. Kòman kontra a te fèt? Ou te wè m voye yon video ba ou ki gen rapò ak kontra pa vre? Non, m poko gade l non. Depi e nan lè m ap fè emisyon ou voye l m pap wè. Men m gen kontra a devan m nan la. Ebyen ok. Si tout moun ki la yo ka fè yon koudèy sou account Instagram US Post Zalebo, Ou gentan lage l? desann anba a, y ap wè videyo a kote nèg yo, tout nèg yo gen katab nan men yo. E 2 fi sa yo. Fò pa ri non Benson. Non, katab nan men, labri pou chat. Ann avanse. 2 fi sa yo, tande, 2 fi sa yo. Dayè, ex madanm mwen se yon fi ki pwofesyonèl nan sa l ap fè a. Li make sure ke li li pou yo. Ou konprann sa m di w lan? Li li pou yo, e lòt fi a li elabore pou yo. Ok. E se sa k fè yo pa konprann ke pou yo wè ke gen kote pa t nan avantaj yo. O Benson, pandan m siyen yon gwoup, mwen manager e envestisè at the same time. Analize konbyen pousan m te gen sou yo. Kounye a la, èske. Selon ou menm. Non, tande, mwen menm, depi se kontra a, you right, sa w di yo fè sans, paske ou ba nèg yo yon kontra siyen. Ou ba nèg yo yon kontra siyen depi dat la, depi se, depi 20 fevriye 2021 m wè kontra a. Ok, gen Dodly Destin, gen Emerson Bonaventure, gen Jerry Gaspard, gen Michael, sa vle tout non nèg yo nan bagay la. Kounye a la, Tòg, nou ba nèg yo kontra. Lè nou ba nèg yo kontra a, yo li l, nou gon moun ki, ou di premye fwa a, yo pa siyen. Sa vle di, sa vle di y ale, y al, yo di nou chanje yon bagay. Yeah, yo mande pou chanje kèk bagay. Kounye a, nou di kounye a la, nou di yo menm bagay la, men yo di diferan franse. Lè yo tounen menm bagay la l te ye, diferan franse l te ye. Ok. Ba nou yon ti rezime de kontra a, kisa n t ap ba nèg yo? Paske nou se yon lebo. Kounye a, si nou gen yon kontra, kounye a, kisa nou te di nan kontra a ki nan avantaj gwoup la, ki nan avantaj lebèl la? Mwen pral klè e m pral fè yon brèf sou sa. A sèt epòk, lè nèg yo ap siyen kontra avèk mwen, m kwè m sou 5 an depi m ap voye aparèy ann Ayiti. Ok. Pou lebèl la. Paske ou wè kote m ye la jounen jodi a, m potko gen bagay sa yo. Men m te gen aparèy yo. Enpòtan. Kounye a te vin gon chirepit sou ki kote pou biznis lan ale. Nèg yo te vle se bò lakay yo. Pou mwen vin fè lebèl la. Men m di tèt mwen, e si gon bagay ki vin chanje demen? Kòman lebèl sa pral ret bò lakay nèg yo? Epi m di, se Tomasen m ye, se la pou lebèl la ye. Enpòtan. La se yon pawòl anpil. Yo di ke yo pap moute Tomasen. Pap moute Tomasen. Pap moute Tomasen pou kisa? Se yon lebèl. Nenpòt lè nèg yo, lè w di lebèl, se ofis lebèl la oubyen lokal la, studio a, tout bagay yo. Tout bagay kote, tout bagay kote pou vini pou rekòde, pou fè mizik yo, fè videyo, photoshoot and everything. Kounye a lè yo di yo pap moute, mwen menm mwen gen menntò mwen ki se Rodney sa ke yo t ap pede mansyone non an, ki se moun ki la a, paske se grenn moun a sèt epòk ke m te kapab tande because li te kalme l pou l pale ansanm avèk mwen. Paske ex madanm mwen te kanpe, te kòmsi li fè bagay yo avèk brital, kòmsi kòmsi li fè l britalman nan yon kontèks paske l konnen ke gen yon lòt pouvwa ke l genyen ki ò de avoka libèl la. Men Rodney an m konn plis tande l. Rodney di m kategorikman, ou pa ka al nan baz nèg yo pou fè yon lebèl e si sa chavire antre ou a yo. Epi m di bon, sa k pi enpòtan pou m fè, ban m fè bagay la bò lakay mwen pito. M ale Thomassin 25, m mete l la. Men tout epòk sa yo, lè m vin gen espas lan, m pa a nèg yo ankò. Men kòmsi se pa kontra a ki fini paske jiska mentnan la mwen nan kontra toujou. Ok, kounye a la, m on ti jan pèdi nan sa w ap di a. Kounye a la, an nou di, ou bay gwoup la yon kontra. E kontra ou bay gwoup la, nèg yo vini premye fwa yo pa siyen l, dezyèm fwa yo vini yo siyen l. Kounye a la, kisa k te di nan kontra a? Èske nan kontra a te di ok, m gen kontra avè w, m gen yon depozit mwen ba w, m ap ba w yon albòm, m ap ba w yon mixtape, men sa w gen dwa fè, men sa w pa gen dwa fè, men kisa w fè si penalite ap sou do w, men kisa mwen mwen gen pou m fè, kisa k te gen nan, ki details kontra a? Ok, sa k te gen nan kontra a se ke mwen se lebèl la, yo se atis. Yo se atis. Tout sa ki gen rapò avèk sa yon lebèl sipoze fè pou yon atis, n ap fè yo. Ok. Tèl ke mizik dwe depan de mwen, videyo dwe depan de mwen, pwomosyon radyo, televizyon dwe depan de mwen. Ok. E ke gen yon atik ki di nan kontra a, si tout fwa ou fè yon bagay ke mwen pa konfime l, or m pa gen konsantman sou li, otomatikman ou kanpe kontra a. Ok. Nan menm atik sa, Petit a di ke. Ki atik li ye? M gen bagay sa devan m nan la wi. Monchè Robenson, m pap ba w manti. Pa janm, pa janm wè de moun sa yo m genyen yo. Li vin li bagay la devan m e yo k ap li pou mwen ankò. Oh, sa vle di, sa vle di menm ou menm ki mèt lebèl la ou pa konn sa k gen di nan kontra a? Non, mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen. Men sètadi ke mwen toujou kite moun sa yo li e elabore ankò. Enpòtan. Paske ban m di w bagay, kèlkeswa w te pale fransè, ou pa ka. Depi pa nan domèn ou. Avèk yon fransè avoka ekri. Ok. Se pa menm bagay yo l ap ye pou ou. Tankou ann pran egzanp, si ann pran egzanp n ap pran progress. Nan teknoloji ke m etidye a, progress mean li kapab vle di menm bagay la men li pral familyarize avèk de lòt mo ke ki pa mache avèk yon avoka. Ok. Ou konprann sa m di w la? So, lè bagay la vin rive, mwen menm pèsonèlman, pou m montre w tèlman m ap jere ak nèg yo, se yo 4, mwen menm mwen fè 5, m gen 20 pousan. Ou sa vle di lebèl la gen 20 pousan, atis yo gen 80 pousan. Sa vle di nan tout, lè w pale de 20 pousan, nan tout sa ki antre nan pwogram, kèlkeswa. Kèlkeswa sa k fèt la. Pandan ke 20 pousan m gen ladan l, chak nèg yo m fè yo sòti a 20 pousan. Pandan ke mwen manadjè e envestisè. Ou avè m? M la, m la, wi. Nou pral, m pral ban w yon egzanp. Gon featuring ki sòti avèk yon atis New Jersey. Gon featuring sa te sòti pou 1100 dola. Sa vle di atis la peye ak Sanfòs. Pou featuring nan, kòb la vin jwenn mwen. Ok. Ou retire kòb pa w la, ou voye kòb pa nèg yo ba yo. Ou retire kòb pa w la? Non, kite m ba w. Ok. M pral ba w si m t ap retire kòb pa m nan, tande. Nan 1100 dola, m voye 1000, nan 100 dola k rete a, m peye pou transfè a ladan l. Gad a konbyen kòb mwen sòti. Non, sa se ou menm ki te vle fè sa tou. Sa se yon bagay ou te vle fè volontèman. Se pou montre w ke m pa t ap fè anyen abitrè. Kòmsi si m t ap fè yon bagay abitrè, m t ap di, sa pa gade m, ban m pran pati pa m nan, ban m pran pati pa lebèl la. Ok. M pa fè l konsa non, m analize, m di, bon, ok, m gen opòtinite, m al travay pou m gen kòb, pou si m gen foli pou yon bagay pou m jere tèt mwen. So, m voye kòb la ale. Lè m voye kòb la ale, Daddy pa t sou mizik la. Non, e pa kesyon. Ou konn kòman sa pase bagay? Non, tande, menm si Daddy pa sou, depi e sou kòb djaz la, tout moun ap jwenn. Tout moun ap jwenn. Ebyen, Mika avèk Binex, se te 2 pèso sa yo te gen anndan gwoup la. Sa e Aksan avèk Fòs? Yeah. Avèk wè, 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 wè Walker, avèk Daddy Million, nèg sa yo pa t anyen nan gwoup la. Ok. Se 2 pèso sa yo, se yo k deside. Malgre m toujou nan goumen ansanm avèk yo. Ok. Wè lè pou m fè nèg sa yo gon antant, yo 4 lan, m te pran randevou la pou yo la. M pa t menm isi menm. Ok. E m voye 2 nèg kòm sekirite, paske m konnen ka gen goumen kanmenm. Poukisa? Kòman bagay sa ye lòt bò a, restoran lòt bò a? Kokoye. W ap pale sou nan Dèlma 31 an? Non, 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 monchè, la, la, la Plas Bwaye, monchè. O, sa vle Plas Bwaye, monchè. Petyonvil, Plas Bwaye. Sa vle di, yo te tire kokoye anba, yo voye l anlè? Sa genlè gen 2 kokoye. Ok, gen dwa sa, yeah. Yeah, gen 2, gen youn anba, youn anlè. Yeah. Pou meeting nan fèt, se menm Rodney sa k te la, epi m voye 2 nèg vini, ki pou vin kanpe. Paske pou ki rezon? Se te 2 gwoup ki te gen anndan yon sèl gwoup. Ok, sa vle di Mika avèk Binex te gen gwoup pa l, epi Daddy avèk, kounye a la Tòg, gon bagay. Nèg yo fin siyen kontra. Daprè sa Mika di, paske nou tèlman gen bagay pou nou pale, nou vle fè bagay pou moun yo eseye konprann. M vle tout moun ki poko follow paj sa, follow paj la, paske lè nou tande balans la l ap pi fèt. Mika di, se yon fèt l ale, yo enjoy. Sa e bagay ki gade l. Ou just fè afè w, ou siyen kontra, ou konprann ou pa konprann. Kounye a kontra kòman? Kounye a. Se konsa w ap pale, m ap frape fò. Non, tande, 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 tande. Nou pa bezwen, ou te mèt frape nenpòt jan w ap frape a. Kounye a, an nou di, an nou lojik kounye a la. Kontra fin siyen, jou kontra a siyen an, ki sa k kòmanse anvan ki fè nou santi Aksent Fòs gon kontra avèk yon lebèl? Èske nou te gon depozit nou te ba nèg yo? Èske nou te kòmanse fè travay la tou nou menm? Ok. There's no way. Pa gen kenn mwayen ou pral siyen yon atis an Ayiti pou met kòb devan l. Pou ki rezon? Ou pa gon mache mizikal. Pa gen kenn mwayen ou ka vann yon mizik an Ayiti. Ok. Men m te bay nèg yo, m te bay nèg sa, m te bay nèg sa yo plis ke sa on nèg ki te ka met on monnen devan yo. Paske pou ki rezon? Tout sa yo gen bezwen yo tout la. Kote ou wè m chita la, m chita nan pati mizik. Ok, ok, sa vle di, depi anvan w siyen nèg yo, lebèl la te gentan chita, nèg yo ka fè mizik lè yo vle, nèg yo ka fè tout bagay yo lè yo vle. Lebèl la, lebèl la potko chita. M ap peye studio. M wè nèg yo te mansyone se te Source Beat ki te konn ap fè mizik gratis pou yo. Ok. Premye chèk m voye ale se te e te pou yon dèlko lòt bò a. Sa vle di ou achte dèlko pou Source Beat la? E ou menm ki te achte dèlko? Non m pa achte dèlko, dèlko gen pwoblèm yo di men konbyen kòb ki pou fikse l, yo ba yon chèk m voye ale. M te ba w chèk. Non pase m. Ou mute, ou mute, son an pa sòti. Kounye a, Ki premye. Ou te mute, ou te mute, ou te mute. Non, m di w konsa, ou di ou peye dèlko a. Kounye a, an nou di, kontra a fin siyen. Ki premye bagay ou fè apre kontra a? Èske se dèlko a oubyen nèg yo te ba w yon pwojè? Non monchè, se bon m di w m ap depanse depi, depi, dè le kòmansman m ap depanse. Kòb w ap depanse dè le kòmansman l potko nan kontra. Sa e zèv ou t ap fè a lepèp. Ok, ok nou prale. Ou wè mizik sa ki rele ou pa nan rans lan. Ok. Featuring Tony Mix avèk Team Madada. Yep. Mwen peye Colmix paske se misye ki te produce mizik la. Ok. E nèg yo te, e nèg yo ki di men konbyen kòb pou yo chaje m. Sa sa vle di? Paske se yo ki deside yo di yo gon lebèl kounye a piske yo gon lebèl se game k ap jwe. Kounye a, èske te gen sa nan kontra a, a nenpòt nèg nèg yo pral featuring fò lebèl la peye? Non, ban m di w, piske se mwen ki te sipoze fè l, depi w siyen nèg la, mizik li depan de ou. Ok. Tout bagay li depan de ou depi l gen rapò avèk sa on lebèl dwe. Menm si l ta jwenn bagay la gratis, l ap fè, l ap bil lebèl la. Egzakteman, m ap vin la avè w, m ap vin la avè w. M voye peye pou mizik la fèt. E m responsab tout jounen lòt bò a. Sa vle di, ou peye, M responsab jounen. kounye a, kote mizik la fèt? Kot Team Madada a? Nan studio Colmix la? Nan Team Madada l fèt. Sa vle di w ap peye Team Madada, w ap peye Tony Mix oubyen w ap peye studio aprè? Oubyen yo ba w yon full package, yon price pou voye yon kòb? Mwen peye Colmix yon kòb, epi jounen an fò m jere l paske atis mwen nan studio a, fòk yo manje, fòk bwè. Enpòtan. Ou konprann sa m di w la? Sa li nan kontra, li kòrèk. Ou konprann sa m di w la? So, aprè lè mizik fini, nou pral antre nan videyo. Ok. Anpil bagay ou wè nan videyo a se bagay fanmi m yo ye. Machin dekapotab. Ok. Non, non. Videyo a ki te bò lakay mwen, avèk anndan lakay mwen. Sa e details. Sa, Non, se pou montre w ke, se pou montre w ke m pa ba yo aksè pou yo mete, pou yo mete yon santim ladan l. Ok. Ok, lè m fin fè tout depans sa yo, guess what? Lè m al upload mizik lan pou m vann li, TuneCore di m ke mizik la gentan vann deja. Sa k fè sa? Paske Binex voye mizik.